Pou mwen ouvè parantèz la, m ap salye tout team Doggy a, Doggy Zo a, tout team nan an jeneral. E m ap salye tout moun Riyèl Chavann, tout moun Laplèn, tout moun Dèlma, BBC an jeneral, Ayiti an antye, ou konprann? So, m ap salye Ban m yon segond pou m big up, ban m yon segond pou m big up e Konpè Kòk, ok, Dead Crazy ki anba live la, misye voye shout out ba w, yeah. Dead Crazy, misye anba live la, misye anba live la, misye gen pou l pèfòme live e nan jou k ap vini yo la wi, Konpè Kòk, e Konpè Kòk, talè wi, talè wi bro. Ok, Konpè Kòk gen pou l pèfòme le 28 juin, le 28 de ce mois. Misye anba live lan, mwen big up misye, ou konnen atis sipòte atis, se nòmal lè anba live la ou yon atis, se nòmal lè anba live la ou yon zanmi, ou yon patnè, ou ba l love la. Donk nou gen anpil atis ki anba live la, m ansanm avèk yon atis bò kote m lan Charlin Bateau e nou avèk yon atis nan live lan. Ok Doggy, ou mèt kontinye frè m. Yeah, jan m di w la, m ap salye tout moun ki nan dyaspora a. M ap salye tout moun ki nan dyaspora a e m ap salye tout moun ki, jan m te di talè a, super branche yo ki la. So, pandan m fè w pase nan kay la la, sa m vin di nou, mwen vin di nou tankou se gras a nou menm, sansiblite nou, pase nou te panse ansanm avè m, pase ban m di w, nan lavi patnè men, fò w sibi pou w vin grandi, ou konprann? So, jounen jodi a la, mwen menm ki refè sifas ankò a, se pa yon bagay ki fèt kòmsi kousi kousa. So, se Bondye k ap fè travay li, ou konprann? Pase depi kè w pwòp, Bondye ap toujou kanpe avè w, l ap toujou fè chemen pou ou. Bon, se pa yon mal, anpil delivrans souvan se pa yon mal li pase pou l vin, pou l ka monte o somè, ou konprann? So, pwojè ki gen an kou la, mwen gen yon mizik ki rele Y ap pale, ke ki gentan kwit e separe l rete pou l separe, so kòm m pa wè bòl, m pa mete, ou konprann? M pa konn konbyen moun ki la, paske pou tèlman gen moun k ap tann li, mwen panse ke fò m ta gen yon kanntenè diri, tou sa, pou m ta separe l a tout pèp, paske tout moun anvi goute. So, sa fè m plezi anpil. Kòman w di mizik lan rele? Kòman w di mizik lan rele? Y ap pale. Y ap pale, ok. E kilè l ap sòti? Se sou platfòm Fredly Jean Baptiste Lakay ou a ke w anonse l ofisyèlman ke mizik la pare. Manje a kuit deja. Rete sèlman pou l separe. Mizik la gentan fèt deja, so nou gen pou nou soti l, m kwè, jedi, si Dye ve. Men soti m ap soti l la, m ap soti l sou paj YouTube mwen an, ki se sou paj YouTube mwen an, ki se Doggy Officiel, ou konprann? Ok. Yeah, yeah. Doggy Officiel, ou konprann sa m di w la, se sou platfòm mwen an m ap soti l. E m ap tou di tout moun al abone tou avèk Doggy Officiel la, so se paj YouTube mwen fèk kreye. De kisa k anndan mizik sa? Y ap pale, e li parèt tankou like, e ap gen. Fredly, bon, san pou kache, m pa ka ap kache m ap voye wòch. But, gen, ou konnen nan lavi, souvan, depi kòmsi w ap mache, gen de kote w ap mal met pye w, w ap mal gade kote pou met pye w, w ap fè kèk ti antòch kanmenm, ou kapab tonbe menm tou, ou konprann? So, mizik la, li pale de tout bagay sa yo, men li pa tèlman vyolan non, ou konprann? Men kanmenm, gen kèk ti zoklo k bay ladan l, ou konprann sa m di w la? Ok, lè w di kèk ti zoklo, sa vle di gen ti tap ke ou bay kèk moun ladan l? Non, men fòk gen ti zoklo kanmenm, Fredly, ou konprann? Ah, ou bay zoklo, ou bay siyad, ou bay kèk ti tap sou do men. Hein? Gen tèt ki chòv deja, fòk gen ti zoklo k bay ladan, ou konprann, lè ti derespektan fèt. Oh, ok, ok, ok. Talè, Doggy, gen tèt ki chòv deja, so gen ti zoklo ki bay nan mizik lan. Ti tap sou do men, ti siyad. Yeah, gen ti tap sou do men pou ti derespektan k fèt ki pa ta sipoze fèt. Ok. Bon, Fredly, bref, sa pa, ok, nou pap tèlman rete sou sa. Se yon mizik la, se yon mizik ki vrèman bèl, Fredly. Non, men ou konnen moun yo bezwen zen tou. Moun yo bezwen zen tou. Yo konnen lakay mwen toujou gen ti zen. Ok? Moun yo pral retwouve Doggy yo te konnen an, Doggy, ansyen Doggy, lè Doggy te fèt antre nan game, so avèk anpil vibe, anpil chalè. Ou konprann sa m di w la? But moun yo pral retwouve yon Doggy ki refòmate. Lè m di refòmate, se yon doggy ki vin avèk yon fòs ki sirnatirèl epi ki gen anpil, ki gen anpil power ladan l. Lè m di anpil power, tankou R&B yo vin pi move, Flow yo. Jamaican yo vin pi move, kòm m te ka di, kòmsi ok, vibe yo an jeneral, brèf, pou m te ka konkli, m di, vibe yo vin pi move, Fredly. Sa vle di yo pral jwenn yon doggy, ke yon doggy ke pèp la te swaf. Doggy, ou pa ka ban nou yon verse, ou pa ka ban nou yon verse la pandan w ap pale ansanm avè nou an la, nan mizik lan, please. Talè, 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 talè. Ban m ba w goute yon ti bagay. Ok. Ban m bay pèp la goute yon ti bagay. Oh, nèg yo a barèt. Beat la move, wi. Doggy, ok, ann kite Doggy. Doggy, brother, beat la move. Men gon kote w di nèg yo se trèt makiye yo ye, nèg yo a barèt. Se di Tòg met barèt kounya? Bon, a vrè di, gon jan w kanpe Fredly. M ap big up Hit News TV, m ap big up Pimp News ki anba live la. Fredly. Frè m wi. If you know, you know, Bentley Fortune, if you know, you know. Big shout out to you, bro. Yes, frè pa m. Tòg met barèt kounya? Bon. Yo met riban bou joli. Bon, Fredly ou konnen, gen de moun, pase, ban m di w yon bagay, m pral fè yon ti rapwòch ansanm avè w, nou pa fokis sou sa yo non Fredly, men pase, nou pase bagay sa yo deja, pase, mwen menm m p ap ba w manti, espesyalman mwen menm, m pa jwe aza ankò. Sa vle di tou de zo m te gen nan men m yo, m jete yo. Ou jete zo k te nan men w yo. Sa vle di m pa jwe aza ankò. Ou la avè m. So, mizik la, sa fè m di kòmsi w ap jwenn gen tòg ki met barèt, le poukwa. Paske, Fredly, ban m di w yon bagay. Lè ou di yon pawòl, ou menm ankò, ou demanti tèt ou. Ou menm ankò, kreye yon lòt manti. Anndan yon lòt manti, sa vin parèt ou sanble yon moun ki gen barèt. Ok, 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 ok. So, m te vle pote yon ti koreksyon pou moun yo ki ap swiv live ki te fèt yo. Paske gen yon bagay ki te di tou dènyeman la, m ap pote yon ti koreksyon ladan l tou piti, epi nou p ap ret sou sa, Fredly, n ap pale de lòt bagay. Yeah, go ahead. So, m pa yon nèg ki trèt nan lavi m. M poko janm trèt nan lavi m. Tout moun ki konnen m, tout moun Riyèl Chavann an jeneral, moun yo ka mande moun Riyèl Chavann, moun Dèlma kote m pase, Wout Frè kote m t abite, Vivi Mitchell, tou sa, w ale Laplèn, ou ka mande nenpòt moun, yo, ou ka ale mande Doggy, ban m biyografi Doggy, y ap di w a Doggy se yon nèg ki renmen moun anpil, ki respektye, epi se yon nèg ki cool, ki toujou ap bay moun blag. Sa vle di depi m kanpe yon kote, m toujou bay moun ala. Ba, m ap salye tout ti mesye Santiago yo tou k ap tande m la, Wood, lòt nèg yo, konprann? So, lè yo di trèt, Doggy pa ka trèt, le poukwa? Paske si m nan yon mizik Fredly, mizik la, epi pandan m nan mizik la, nan fen mizik la, pandan m fin lage yon vibe, ou tande nan fen mizik la, yo di MX. Sa vle di si MX parèt nan mizik sa, ofon, m pa ka trèt, paske pou MX fè yon mizik, se li menm ki beatmaker. Fòk moun sa ki fè mizik sa, li te vin nan studio MX. E studio MX, MX ki te bò lapolis, sa gon pakèt tan. Se nan Chavann, nan Chavann, depi kèk tan, se nan riyèl Chavann, studio misye a ye. Sa vle di, si MX ka mikse yon mizik, bon, brèf, nou ka di l, paske 2020 li ye, nou pa ka ap kache pou, nou pa ka ap benyen pou n ap kache nan brit. Si yo ka di m trèt, m chante a Blaze One, se paske m trayi, m pa ka trayi, paske Blaze One, gen nèg ki te kanpe ki te di ke se yo menm ki pwodui albòm Blaze One. Si w te ka kanpe w di w pwodui albòm Blaze One, e nan menm albòm sa a, m ke m fè mizik a Blaze One, ki se Gade on Fanm, w ap jwenn gen nèg ki featuring sou Blaze One a mizik sa a nan menm albòm nan, sou mizik ki featuring avèk Full Bass, kouzen Mikaben nan k mouri lè goudou goudou a. Ou konprann? So, epi nan fen mizik la tou, m ap di tout moun ki branche anba live la la, al nan fen mizik Gade on Fanm nan, lè m fin pase vibe, oh, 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 w ap tande kote nan fen mizik la di M-Mix. Sa vle di, si se M-Mix ki pwodui Ki pwodui li. M pa kwè gen trèt ladan l. Si gen pou trèt, M-Mix trèt espesyalman, moun ki bay studio a. Trèt. Oh, ok, mèt studio a, à vrai dire, li trèt tou. Epi, li pran fado, tout fado sa yo, li mete l sou yon grenn moun. Pase nan lavi, papa, ou wè lè w pozitif ak tèt ou, ou renmen bay verite. Tout sa w ap di l ap verite. Bouch ou p ap tranble, w ap jis bay verite. Men ou wè lè w renmen bay manti, dèfwa ou bay yon manti, ou demanti pwòp tèt pa w ankò, epi pandan w demanti pwòp tèt pa w ankò, pandan w ap demanti tèt ou ankò, ou tou bay tèt ou manti tou ou menm. Sa vle di depi yon moun ap fonksyone konsa, ou parèt yon moun ki gen barèt. Ou la avè m. Gason pa pale, gason pa bay, gason pa gen plizyè lang, gason gen yon sèl lang. M fè tèl bagay. Depi w fin di yon bagay, se kanpe dèyè l. Ou kanpe dèyè l. Ou kanpe dèyè l. Ou pa ap chache mo kòmsi pou fè moun kwè ke e mwen k bon oubyen e entèl ki fake. Yo. Just kite piblik la jije. Kite piblik la jije. Yeah, no, m fè piblik la wè, kòmsi gen kèk limyè tou fò bay piblik la, se pa annik yo ka jije l vrèman, wi. Men, ou pote ti limyè pandan yo menm tou, yo pral debat ansanm avè w pou yo di, kèt sa misye di a l gon pa de verite. Si e manti m ap fè, w ap wè e manti m ap fè. Si se verite m ap bay tou, se verite m ap bay. Brèf, Fredly Jean Baptiste, nou p ap ret sou bagay sa yo, paske jan m di w la, m pa jwe aza ankò, tout zo k te nan men m yo, m jete yo. Ou jete yo, good. Kounye a mwen menm, se Doggy k pral frape la. E m ap di, e m ap di, e m ap voye yon gwo kout chapo pou yon moun ki te monte nan yon live ki te site non m, m pa menm bezwen site non moun menm. Paske w ap jwenn souvan le mal, le mal toujours guérit par le mal. Sa k fè m di le mal toujours guérit par le mal? W ap jwenn menm moun ki te al eseye koule bato w la, se li menm ankò Bondye voye ki pou vin voye yon sovtaj ba ou, ki pou sove w, pou pa mouri nan lanmè a. Ki pou sove w. Yeah. Bondye konn itilize menm moun ki... Menm mechan an, ki pou sove w. Li sèvi mechan, li sèvi a mechan, li itilize l, li kòmande l, li di al fè sa. But mechan, m pa bezwen site non, mèsi bokou frè m, paske se menm ou menm ankò ki te fè le pèp pa t konn sa k rele dògi a, se menm ou menm ankò ki vin fè le pèp retounen vin wè, ok, men kiyès ki te dògi a. So, menm lè m ap jije w, menm lè sa w fè ap kont ou, men m di w mèsi kanmenm frè m. Anpil love pou ou. Epi n ap pwolonje. Fredly, bon, chak jou m nan studio la, Fredly, m gentan sou nenpòt 4 ou 5 mizik la, m kwè. E m p ap neglije Fredly, pase m ap bat pou m wè 2020 an la, Fredly, si Bondye, kòm Bondye ap fè wout, ou konprann, avèk anpil fanatik mwen ki sipòte m. E m ap voye respè pou Kamyon tou, ou konprann, yon patnè m fèk rankontre, so, ki ap viv aletranje. Anpil respè pou ou, Kamyon. So, a tout moun ki te ban m sipò apre live Fredly Jean Baptiste la, m ap voye di nou tout mèsi bokou. So, m apresye sa anpil. E m wè gen anpil moun tou ki ekri sou nèt la, menm lè m pa t ka pou m te pale avè nou pèsonèlman, men Team Doggy Zo a la, ki te toujou ap sipòte nou tou, ap kore nou, ap ba nou remèsiman, but nan plas mwen, menm lè e pa t vwa m nou te tande, men sa fè m plezi kanmenm. Bon Fredly, avrèdi Fredly, n ap travay di la Fredly. M gentan gen 4 mizik la, demen si Dye vle la m gen m al nan studio ankò pou m lage yon lòt mizik ankò, jan w wè m di w la. So, sa fè m plezi Fredly, e pèp la pral jwenn Doggy ankò, menm Doggy yo te renmen lontan, yo te renmen yo pa t konn non l nan yon epòk, Doggy yo t ap fè soufri a, Doggy yo t ap bare a, pèp la pa t ka fin satisfè de Doggy yo di yo te bay, yo te bay, yo te bay, ki pa t gen paspò. Ki pa t gen paspò a. Kòm mwen Santiago la, se anba fil mwen pase, paske m vin a manman m, m vin a pitit mwen. Tout moun sa yo pa gen paspò. Epi tou, m ap tou voye yon ti mo pou bay paspò sa. Fredly, ou konnen Fredly, papa, depi w pa sou flantyou, ou p ap pot ale, ou p ap pot vini, ou p ap bay fele do, papa, ou pa gen paspò, non. An, ah bon, sa vle di si w pa sou flantyou, si w pa ti sousou, ou p ap gen paspò. Ou p ap pot ale, ou p ap pot vini, ou pa gen paspò. Depi w konsa w ap gen paspò. Bon, mwen menm fèt kare pa gen paspò paske m ap toujou kanpe an tanperaman m genyen, ou konprann? So Fredly, jan m di w la, fanatik yo, nou pral jwenn Doggy pi move. E ale al abòne avèk paj la, paske jedi si Dye ve k ap vin nan, depi Bondye mèt linivè la toujou prete nou lavi Fredly, mwen menm ansanm a Fredly, nou pral rejwi, gade kòman, bon, swa di son bagay nou pale, Fredly sante Fredly, ou konprann? Sante brother. Yeah, bonne continuité man.